Boul Sen pou 19 fevriye 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo Boul Sen n ap pote pou yo a zanmi m. Ebyen zanmi m, lè nou rive 19 fevriye 2026 fanatik mwen yo, n ap genyen boul fèt Sen Gaben nou pote pou ou la zanmi m. Pa bliye, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa zanmi m, ou tonbe sou paj sa, se abòne, like, pataje pou pa janm rate okenn videyo Boul Sen n ap pote pou ou. 29 92 se premye boul w ap jwe pou fèt Sen Gaben. Ebyen zanmi m k ap fete 19 fevriye 2026. Pa bliye ou menm ki Etazini ki bezwen jwe bòlèt zanmi m, pa gen lòt moun pou kontakte se la famille Bòlèt nan plis 954 534 09 67, plis 1 954 534 09 67 zanmi m, ou menm ki bezwen jwe bòlèt ki Etazini san ou pa bezwen deplase zanmi m, y ap ba ou sèvis zanmi m. 03 30 fanatik m yo, se lòt boul n ap genyen pou nou jwe pou fèt sen sa a zanmi m. Pa bliye sou chanèl sa a zanmi m, sou paj sa a, se la w ap jwenn tout enfòmasyon de sen yo, kòman pou envesti lajan w, kòman pou jere lajan w, kòman pou fè kòb nan boul sen yo zanmi m. Ebyen zanmi m, aprè 03 n ap genyen 19 91 fanatik mwen yo pou n frape nan fich nou zanmi m. Sa k ap ansanm avèk loto 3 chif men kite m di w zanmi m, sa m ap mande zanmi m, abòne ansanm avèk paj la, ansanm avèk chanèl la zanmi m, epi jèm videyo a. Konsa zanmi m nou p ap janm rate okenn videyo. Aprè fanatik mwen yo, nou pral pati nan sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif n ap genyen pou fèt sen sa zanmi m. Loto 3 chif n ap genyen se 303 330 zanmi m. 303 330 ou deja konnen. Loto 3 chif sa zanmi m, lòt loto 3 chif n ap genyen ankò fanatik mwen yo, pa bliye pataje, abòne, mete like. 9, ok, 229 280.